Fè m konn chòy non. Se pa vre, m pa. Fè m konn, fè m konn chòy non. M pa di w bagay konsa. Ah, ok. Oh! E pa sa misye te di m nan ye vre? M manke mouri la wi. Bon, m retire kò m. Monchè, pou m byen di w, m ta bezwen yon zanmi vre wi. Men fò m ta rankontre ak espri m nan avan. Paske nan moman la a, m sou bouda nèt. Sa k koz? Paske espri a elwanye m menn, m pa gen kontwòl li. M ta bezwen rankontre avè l. E lè sa, lè m fin jwenn avè l, lè sa si m, si m vle m ap on moun sou kote. Men pou le moman. Non, ou wè m sou kòm, poukisa ou bezwen lòt bagay ki pou akonpanye w pou zanmi m nan? Mwen m pa bezwen lòt, ou ka zanmi m. Ah! Monchè, pou le moman bagay sa pa enterese m. Espri a m bezwen la. Oh, si l te ka, èske e pa ou k espri a? Si l te ka tou parèt sou mwen la, e sa k t ap enterese m. Oh! Fanm sa m dous mesye. Pa gen lòt kote m ka rete ke zòn sa non men. E sa misye gen l ap kouri konsa? Sa k ap kouri konsa men? Nou sot vòlè men. Yo, on espri m sot wè la a men. Espri men? Wi men. Kòman ou wè l? Monchè, jan m wè l la, li pa gen definisyon. Men figi l, men de kwòk dan l. Pase la. Eh, m ap rete la, bon, bon, m ale papa. Ki dezòd de espri w ap pale m la? Tande yon derespektan, epi e nanm mwen w ap pran, ou t anba ou pase anlè, ki bagay sa? Ah, ou konnen ou yon ti jan pi wo pase m bagay sa yo. Anba, pase anlè. Chèche wotè w. Monchè, pou m byen di w, espri a te bon pou mwen anpil. Paske m te gen misyon, mwen menm avè l, gon pakèt moun nou t ap bat pou n wè kòman n te ka etire nan zòn nan la, men li ban m vag la. Sa fè plizyè tan m pa tande bagay espri sa yo menm. Espri a te ban m yon wòl bagay sa yo, men m pa wè l, m pa tande l. Talè, espri a, espri pa w. Men e pa de sa m ap pale a. Espri ki te nan forè, kòmsi tout moun ki te ansanm avè nou te vire kite m, se li menm ki te mete m deyò. E sa m di w. M sonje w te nan forè a vrèman. An, ok, ok. Sa di, espri a ki te vini avè w? Wi. Kounye a la, ki. Tout moun te vini kite m, e espri a ki te vini ansanm avè m. Kounye a la, ki wòl li te ba w jwe la menm? M pa bezwen di w ki wòl li te ban m jwe. Se wo. Men kòmsi ou gen kontwòl li? Sa fè lontan m pa gen kontwòl li. Monchè, sa fè trè lontan, m kwè sa gen nenpòt 3 zan la, m bezwen gen kontwòl espri a. Paske m tonbe sou bouda nèt nèt. Ebyen, pa gen pwoblèm si toutfwa ke espri a ba ou wòl jwe pou li deja. Men, èske m ka di nou ka zanmi? M pa kwè non, paske m pa. Monchè, nou ka zanmi. Se menm espri m te konnen an ki toujou ansanm avè m, ki ansanm avè w, nou ka zanmi. Monchè, men pou n ta zanmi an, fò m ta wè espri a avan. Fò ta wè, a. Menm de lè nou zanmi, w ap toujou wè ansanm avè l. Si n p ap ka zanmi, l ap di w li p ap ka zanmi. Si n ap kapab. Nou p ap kapab kounye a. Fò m wè espri a avan. Paske m pa vle pran nan blòf. A, ou pa bezwen wè l bagay sa yo. Depi w kontre ansanm avè m. Sa m di w la m fini wi mwen menm. Fò m wè espri a avan paske m pa vle pran nan blòf. Mèsi papa. M gen 3 zan la, nou pa janm domine de afè espri sa ankò. M diw mèsi pou sa. E nou pral yon sous nan zòn nan la, alò se gras a ou. Genlè m pap tèlman rete non. Fòk m ale m pa ka fè tout tan m nan lari nèt. Jan w wè m di w la, pou nou zanmi, fòk se nan yon lòt randevou. M ap ba w randevou, n ap kwaze yon lòt lè, e n ap kapab planifye pou n konn kòman n ap fè sa, paske fò m wè a espri a avan mwen. Ebyen, m pa bezwen ale, tou di m ki lè, ki jou tou pou nou kwaze, pou di m tout bagay, pou di m sa. Paske. Monchè, sa k pi enteresan, met nimewo w la la. Non, m pa bay moun nimewo telefòn mwen. Se pale w ap annik di m konsa, men tèl lè, si se demen si Dye ve, oubyen yon lòt jou, bagay sa yo. N ap rankontre pou di m sa. Ok, pa gen pwoblèm. Toujou pas nan zòn nan, paske m toujou nan zòn nan. M panse sa ap plis enpòtan. Ebyen ok, m ap toujou pase bò kote w, m ap toujou pase bò. Ebyen ou mèt ale wi men. N ap pran randevou yon lòt lè. Ebyen dakò, babay. Babay. Sero, jan bagay la ye la, fò m chèche yon fason la pou m rankontre a espri a, paske sinon, bagay yo ap mal pase pou mwen. Yo, yo, mi pale w. Yo, sa k pase, menn? Monchè, frè. M ap kouri, menn. Non, e pa kouri non, menn. Yo, patnè a k ap pale avè m anlè a, menn. E pandan l ap pale avè m nan, menn, l ap pale m de espri, menn. Misye tou kòmanse jouda. Kòman espri a, menn? Li tou mouri, menn. Ah, ou jouda, kòman espri a, menn? Misye tou mouri, menn. Ah. Dat nou pa bay espri sa, kounye a ou jwenn espri, e nèg ap di w pale de espri bay nan zòn nan, menn. Yo, ah, monchè, menn. Pandan misye ap dekri espri a pou mwen, misye tou tonbe l mouri wi menn. Pandan misye ap dekri espri a pou mwen wi. Oh oh! Sa misye ap bay la mesye? Gad yon kaka. Misye genlè mouri vre. Ah bab, rete papa, pou yo pa di e mwen ki touye nèg la. M ale frè m. Yo, ou konnen depi lè bagay espri sa fin pase ap domine moun nan zòn nan menn, depi lè sa, ou konn ap mache, ou konn ap kwaze yon posyon bèl demwazèl menn, bèl timoun nan zòn nan, depi lè sa ou konnen se lakay yo, yo tout rete menn, ou pa janm kwaze yon bèl timoun nan zòn nan menn. Zanmi, tout moun pè menn. Tout moun ret lakay yo, yo pa vle sòti. Yo, sa tèlman fè m mal menn. Kounya menm yon ti randevou ou pa ka pran non frè. Ki bò sa frè m? Gen ti plas pi ba la menn, ou konn pran ti randevou avèk mennaj ou menn. E ou al pran ti plezi ou men sèt fwa si menn depi lè bagay espri sa nou gen 3 zan la menn nou pa ka pran ti plezi menm non. Bon kounya la si w bezwen madanm ou la, se al lakay li oubyen fè l vin lakay ou? Kounya tout moun pridan wi menn. Oh! Si w pa t ap pridan ou menm. Bon bagay espri frè m. Si e te bandi, ou te ka di w pa pran nan bal men espri wi frè m. Ou konn ki presantiman m genyen menn? E granmoun toujou di, chen ki abitye manje zo, menm si li fè 2 mwa, 3 mwa, li pa jwenn zo a, men li pap janm bliye. Yo, espri a ka retounen wi menn. Bon, ou genlè fou zanmi. Aprè chèk sa espri a fin pran nan ou wè nan forè sa dèyè a la frè m. Ou kwè l tap tounen isi a la ankò? Zanmi, ou wè mwen menm, e kòmsi mwen menm toujou gen yon presantiman ke espri a ka retounen. Paske, bon m di w, si espri a konn bay pwoblèm, pa vre? Epi nou sèlman ret konsa, nou pa tande pale de espri an ditou, li pa bay moun pwoblèm ankò depi lè nou t al nou t al nan forè a de ti dam nan li pa bay pwoblèm. Sa fè konbyen tan? Men kounya la, e kòmsi se prepare l al prepare pou l vini pi rèd wi frè. Sa fè konbyen tan depi l pa bay pwoblèm ankò? Zanmi, sa fè ki nenpòt 3 zan espri a pa bay pwoblèm. Men sa pa vle di li p ap retounen. Menm lè yo di dyab sanwont se vre, men, m pa kwè. Bon, kòm se ou menm ki di, men mwen menm, e tout sa m santi la, espri a ka retounen. Di kisa m santi? M santi l te pase nan zòn sa, sa l dèyè fè a, l pa ka fè l, li al nan lòt zòn. Ou pa konprann mwen? Pa fè sa, pa fè sa monchè. A e sa l ye monchè. Pa fè sa, se kon, yo, e kòmsi sa lè l ale pou l retounen pi an fòs pou l, lè l vini pou l manje pakèt moun wi frè. Ban m di w, se, Se tankou se dòmi ou dòmi ou reve bagay la epi ou vin di m li. Ou wè kòman sa? Yo, m ap degaje m pou m kite zòn nan. M kòmanse santi m pè paske jan moun konn fonksyone nan zòn nan yo pa fonksyone konsa. Non, m pa kwè w serye. Wi, oh, m ap degaje m pou m kite. Si espri a retounen la, ou pa konnen m ka pase menn. M pa kwè w serye monchè. Jan yo di m zòn sa danje la. Monchè, m genlè pral kite zòn nan papa. Si espri sa retounen ankò la baz, anpil moun pral mouri. Gad menn. Nou menm jèn gason bò isi yo, nou tèlman sou moun, nou mèt wè moun ap pase, nou pa gen anyen pou nou di, vin pran. Ok, men mwen, sa w gen pou di? Kòm ou pa kwè nan sa m di w lan, ou menm ou mèt rete. Men mwen menm m ap chèche tout fason pou m kite paske m gen presantiman espri a ka retounen menm. Men sa w pral oblije kite zòn nan la menm. On espri ale depi 3 zan ou di, depi 3 zan se vre wè nou tout la, moun yo kòmanse gen konfyans nan Bondye nan zòn nan menm. Ou wè pifò moun kòmanse ap konvèti nan zòn nan la menm. Vye bagay ki te konn gen nan zòn nan pa gen yo ankò menm. Pa gen pwoblèm. Men mwen menm yo, kòm m p ap rete non, men w a sonje sa m di w lan. Zonbi an gen pou l retounen tande frè. Ah! Men mwen, m ale wi frè. Men n ap pale. Ya. Se genlè fou men. Bay espri ap tounen. Ou ka fè l tounen? Ou mèt pale wi, m ap tande w. Bon, depi sou jan m wè w gentan akeyi m la menm, so, m gentan degaje m ap. Men nan ki fason? Èske m pa, èske m pa. Men non, ou menm tou, èske ou rekonèt mwen? Ya, wè, se la m pral di w, paske ou pa rekonèt mwen, m pa rekonèt ou. Men m rele w, m kapab gen yon bon nouvèl pou ou. Ebyen, m ka di sa m vle. Ok, non pa m se Lilzo. Dakò. Non pa m se Wilva. Anchante. E èske se nan zòn nan ou abite? Wi, byen si. Ok. Kijan w fè viv nan zòn sa a? Men poukisa? Paske tout jan y ap pale m de zòn nan, gen yon espri ki gen nenpòt 3 zan k ap bay pwoblèm. Ah bon? Espri sa a te la vre wi. Men, yè swa, manman m al leve m nan dòmi, l ap pale m, oh, l fè yon pakèt rèv ke espri retounen. Mwen, m panse bagay sa a pa egziste ankò. Sa vle di, sa l di m nan se vre? Ya, se sa. Yo, Radikal. Yo la frè. Kòman nèg yo papa? Poze wi menn. Men nou la frè. Yo, kòm ou te ban m randevou menn, depi talè a la menn m ap tann ou menn. Ou pa janm vini menn. Monchè m te pran ti reta menn, m te sou moto men gen blokis dèyè a menn. Sa fè m an reta. Ou konnen zòn sa kounya menn moun pa mache ki nenpòt lè ladan l menn. Monchè m te byen bezwen w la sa. E avan yè gen yon patnè k ap di m, bon se pa patnè ap di m, mwen ka di w gen 2 moun ki mouri la. De pase yo la, se nan zafè espri an. Nan zòn nan ou di wi. Ki retounen, 2 moun yo ave pèdi lavi yo. Ah, ou toujou ap bay blag ou menm, ou toujou ap fè blag. Non, non, m serye. Kòmsi nou menm, pandan espri an te konn domine moun nan zòn nan, sa fè 3 zan. Non. Nou still ap fè kè moun sote avèk bagay espri sa toujou menm. M pral di w byen, mwen pa di w ak 100 pou 100 espri a tounen. Men gen 2 moun ki mouri a 99.5 pou 100. Se akoz de espri a. Sa di w se espri an menm ki tiye moun yo. Yo, depi aprè 3 zan sa, e premye fwa wi, yon moun mouri nan zòn nan, pou m tande non espri a site ladan l. Monchè m pral ba w byen, kòm zòn nan se nou menm ki ladan l. E nou dwe pran desten nou an men pou nou arive konvenk espri a, kondwi l pou l pa, pou l ka sispann tiye moun nan zòn nan. Ok, èske e devan moun yo mouri ki fè? Paske mwen m bezwen eklèsi, gen de bagay m bezwen eklèsi yo trè byen. Ban m di w byen, gen yon eleman, e misye genlè wè espri a, daprè sipsyon. Pandan l ap esplike yon lòt patnè sa, patnè a tonbe l mouri devan misye. Bon, bagay sa fò m al di manmi m li, paske ou pa ka di m li epi manman vin di m sa ankò.